M ap salye nou, m fè videyo sa kote mwen pote yon bon nouvèl pou nou. Avan menm, m ap di nou pou nou al abòne a chanèl YouTube la ki rele Haiti al di a Channel tou kole, epi tou al swiv mwen sou Instagram. Nou konnen deja, Facebook la se pou nou ye, pataje videyo m yo, envite zanmi nou. Ki nouvèl mwen pote pou nou jodi a? Gen kèk konpatriyòt mwen yo ki te fè m konnen y ale nan plizyè Chile Atiende, y al depoze viza definitif la, yo pa asepte yo. Yo di yo nan moman sa, yo pa bay sèvis sa. Tout enfòmasyon sa yo mwen pran yo, mwen ekri Extranjeria, Extranjeria ban m referans yon Chile Atiende ak tout telefòn, mwen rele sèvis a la clientèle, mwen rive kominike ak yon moun k ap travay anndan. Kisa l fè m konnen? Li di m depi jodi 19 me a, tout Chile Atiende yo reouvri pou sèvis depozisyon viza definitif la. Tout konpatriyòt mwen ki te gen pou y al depoze yon viza definitif, yo mèt retounen nan Chile Atiende pou y al fè sèvis la. Yo reouvri pòt yo pou sèvis sa ankò. Nou toujou konnen pafwa gen nan kèk Chile Atiende nou pwale ki pap vle ba nou sèvis sa. Ensiste. Epi tou si sa ta rive, fè m konnen pou nou kapab fè swivi a. Mwen te pibliye yon lis kote gen yon pakèt Chile Atiende ki ouvè ki fonksyone nan moman sa, ale ladan yo pou nou kapab depoze viza definitif nou an san pyès pwoblèm. Mwen remèsye nou, mwen mande pou nou pataje videyo m yo, n ap wè nan yon lòt videyo. Swiv mwen.